Kiyès misye ye? Vrè non misye se Elvé Sen Jak. Misye fèt nan Kokoye Dichèn. De trè to, misye kite anba a, misye vin abite Vilaj de Dye. Manman misye gen plizyè lòt pitit. Papa l, m kwè se yo de sèlman yo gen. Papa misye p ap viv ann Ayiti. L ap viv Giyàn. Tande byen sa m ap di nou an. Papa misye te fè misye rantre deja Giyàn. Misye rive Giyàn, li santi ke se pa la l alèz, li retounen ann Ayiti. Tande lasosyete. E tande sa m pral di w la epi tande konklizyon m nan. Gen yon sèl kondisyon pou Muscadin revoke. Peyi a tande sa TT ap di la. Genyen yon sèl fason pou Muscadin revoke. FJKL, afè pa m, tande sa. Gen yon sèl fason pou Muscadin revoke. Si e sèlman si gen yon grenn moun nan fanmi misye ki vin pale nan radyo ki denonse l oubyen k al pote plent lajistis. Depi misye jwenn yon grenn fanmi ki fè sa, yo mèt revoke Muscadin nan limedya. Je suis Theriel Thelus. E tande sa m pral ba w kòm enfòmasyon. Misye se nèg Kokoye, Duchesne, papa l ap viv Guyane Française, m panse, oubyen anglaise. Misye vwayaje deja. Misye pa vle travay, li vle lavi fasil, li retounen an Ayiti. Misye, ou konn kòman yo rele misye? Misye se yon gate ras. Lè m al mennen ankèt, l'assassinat de cet individu, c'est une délivrance pour la famille. Ekoute sa, hein. Ou tande sa m di w la? Asasina de sitwayen sa a, se yon delivrans pou fanmi an. M pral eksplike poukisa. Misye se yon nèg ki leve Vilaj de Dye, ki rete Vilaj de Dye, k ap fonksyone. Misye gen madanm, men fi a kite misye, m kwè l gen yon pitit tou. Dayè, misye gen yon frè l ki mouri la a, il y a environ 5 ou 6 mwa de cela. Misye mouri nan vòlò zafè moun, misye mouri. Yon frè misye. Majorite fanmi misye se moun legliz yo ye. Men misye menm li deside fè chemen pa l e se bandi l al aprann li menm. Kidonk se pa yon sitwayen pezib ki mouri a. C'est un criminel notoire e ki te reprezante yon menas pou sa famille. Daprè tout enfòmasyon ke m resevwa. Ou wè m pa t janm pale sou sa. M t ap bouske enfòmasyon. M pa pran dlo glase non, yè swa m te pran, m te fè yon enpridans. E ou wè l ap reyaji sou mwen. Tande byen, merci à vous. Misye son nèg, dayè, ki rezon prensipal misye kite vilaj li desann nan Kokoye Duchesne. Misye te desann nan zòn nan, daprè enfòmasyon mwen jwenn, misye te desann se paske misye te blese pa bal e l panse ke l te ka jwenn swen avèk plis fasilite nan zòn Kokoye Duchesne. Papa misye ki Guyane, misye menase papa nenpòt lè l rantre Ayiti, l ap fè bal pou li, l ap fè kidnape l, alòske li egzije papa a pou l voye kòb pou li regilyèman. Ou pa konprann?